Yo, yo, se vrè, se vrè. Ti bagay, ti bagay. Ti. Ou wè sa mwen menm? Kisa? Gad anlè a pou wè. Ti fanm sa, li pa gen non. Non, non. Wè. Ban m di w sa, ti fanm sa gen lontan m ap koze avè l. M ap jennen li avè l. Manzè, manzè di anpil wi. Men jodi a la menm sa nan men w. Jodi a fò m kraze l, fò fè m kraze l. M ap rive m pral anmède l. Pandan m rive bò l la, li k ap fè estipid. Epi kounye a w ap sone m. Pandan w ap sone m, m ap pran apèl la. W ap tou di, yo, Marvens, men m depoze 50 mil dola sou kont ou, verifye kont ou pou afè machin nan. Pa gen cho, pa gen cho. M konnen tout ti bagay ba yo ka jere menm. Poze. M ti pati tout bagay la. Bonswa Sheila. Bonswa. Ou anfòm? Anfòm. Deja ou anfòm. Se yon bagay. Ok, mwen èske ou ka di m yon Sheila e pa fòt mwen. Se kè m ki mèt sa, ki fè m ap di w konsa. Sheila mwen konn anpil. Kisa w pa vle konprann nan? Bon m di w yon bagay, te kwè m toujou di w kwa depi w wè m nan wout mwen pa kanpe m. Poukisa Sheila? Poukisa w oblije ap mwen kesyon konsa? Kokorat cheri. Kisa k pou kesyon kokorat ye? Dayè mwen a moun sèlman nan afè sa m fè w, ou pa gen lajan. M pa bay a kokorat, m pa itilize kokorat, paw pa gen lajan. Poukisa w oblije ap minimize yon moun ke w pa konnen? Cheri, poukisa w oblije ap meprize m konsa? Bebe, m pa an afè ak moun ki pa gen lajan. Yon moun chè tanke m, ou wè m ka an afè yon kokorat? Ou gen kòb? Cheri. Eskize, m pran apèl. Ye, Nego. Sa k ap fèt? Anfòm wi, bro. Yo, ou pa verifye kont ou menn? Non, m poko fè sa non. Gade non, m depoze 50 mil dola pou ou pou afè machin nou t ap pale a wi. E vre baz? Yeah man. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non men, m pral verifye sa. Kòb kay la menn, e m ap transfere pou ou samdi. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok. Yeah freo. Yeah. Ciao. Ok. Oh, kòb la depoze vre, 50 mil dola. Bon, tou al nan bouk la mache bay. Oh cheri, èske ou prale? Kisa? Non, m gon bagay enpòtan m pral jere kounya. Non, men n ap pale, sa w gen la? M gon bagay ki trè enpòtan m pral jere, m p ap ka rete. Pou n ta pale plis la, fò n ta tou al lakay la. Kòman lakay la? M pa ka, m pase m pa ka pèdi tan ankò. M gon bagay serye pou m al jere men. Si w deside pou n ret pale, ann tou al lakay la. Wi. Tout bagay akonpli, wi. Ay, sa fè lontan ke m ap fòse w. Si w deside ale, fò w konnen toujou ke tout bagay ap oke. M ap plimen tout bagay ap oke nòmal. Ou deside wi. Ebyen oke, ann ale. Dat m ap fòse w pou plimen sa, jodi a ann ale, m pral plen mouda w.